Revolisyon an kòmanse! Kilè li ye? Revolisyon an kòmanse! Ey, nou konn ki pran bal la! Ki pran bal la? Aristide grenn nan mouda! Mesye nèg yo ap jwe pou yo fè. Nou menm, menm si yo tiye nou, menm si yo tiye nou, Aristide retounen e n ap retounen avèk 5 an, fòk Aristide retounen. They can kill us, but we are ready to dead for Aristide. Isit sa nou pral nan simityè o ba o. Pou Aristide sa nou pral nan simityè o ba o. Pou Aristide sa nou pral nan simityè o ba o. Pou Aristide sa nou pral nan simityè o ba o. Nan petèt mouvman de protestasyon demen kont le terrorisme et en faveur de la poursuite de la transition démocratique, paske pa gen lòt jan pou moun pran pouvwa nan peyi a kounye a, se eleksyon. Eleksyon, n ap fè yo. Nou youn pa kandida e pouvwa a, kanta bay la, se bay n ap bay li menm le 7 février 2006. Paske m ap toujou prè pou m konbat yo e. Nou la, bon, nou gen dwa pa gen mwayen pou nou ka bay tout pèp la manje, men n ap kreye dè mwayen jis pou nou ka jwenn kèk ti kote k gen manje pou nou ka distribye. Paske plis ke machin pa antre, e pèp la li aksepte soufri avè nou tou, menm jan ke n ap soufri, n ap pèdi nwit pou yo, jis pou nou ka fè yon sèl travay. Travay n ap fè a se, de tout fason, se depa Jean Bertrand Aristide. T65, chak zam sa yo, e moun ki te an tèt operasyon an di m ke yo chak te gen 3 chajè avèk yo. Sa vle di ke an plis de chajè ki te gen nan zam nan, te gen 3 chajè. Se kòmsi moun nan ki te gen zam sa nan men l lan, se 4 zam finalman l te genyen nan men l yon sèl kou. Yo sezi yon kalachnikòf, yon M16, yon lans grenad, 3 senti de 100 katouch, yo sezi plizyè inifòm la, plizyè inifòm vè oliv de polis. Yo sezi, e gen de sezi ki te fèt lavèy, o kou de operasyon lavèy la. Sezi lavèy yo, se te 2 M14, 2 M.